Dezyèm rekòmandasyon an se menm kamera a, men nouvèl vèsyon an. Li gon Mark II. Sa a li menm se ZV-E10 Mark II. Kamera sa a aktyèlman bwatye a vann 998 dola. Bwatye a. Donk si w al achte l ansanm avèk kit lens lan, l ap koute w plis kòb. E nou nan peryòd pwomosyonèl, apre Black Friday m konnen pri kamera sa ap monte. Kamera sa tou se yon kamera ki gon sensè APS-C, w ap ka fè foto avèk videyo, se yon kamera ibrid. Li gen 26 megapixel ki ase enteresan pou foto, epi li choute an 4K. Tou le 2 kamera sa yo, yo gen lens, ou kapab chanje lens ansanm avèk yo. Sa vle di, ou kapab toujou achte yo, ou gen bwatye a, epi lè w bezwen update, ou bezwen yon pi bon lens, ou kapab achte yon pi bon lens, epi bwatye a ap ka toujou itilize, epi ou jis chanje lens yo. Si m t ap achte premye kamera m, e se yonn nan yo m t ap achte, m t ap achte bwatye a sèlman, m pa t ap achte l ansanm avèk kit lens lan, paske anpil fwa kit lens yo pa fin bon pase sa, epi m achte yon lens 50 milimèt ki 1.8 ki pa vann chè ditou e k ap ban m bon rezilta epi k ap byen fonksyone tou nan yon anviwònman ki pa gen ase limyè paske lens lan louvri jiska 1.8. An tèm konektivite, li gen Wi-Fi ladan l, li gen Bluetooth, li gen pò USB-C ki vrèman enteresan, li gen mikwo HDMI, li gen yon twou pou mikwofòn tou, konsa l tou li gen yon twou pou ou kapab mete headphone ladan l. M ap mete tout detay kamera yo pou nou nan ekran oubyen m ap mete lyen yo tou anba nan deskripsyon videyo a pou n al gade detay sou kamera yo, paske si m pral pran tan pou m ale nan chak detay kamera yo, videyo sa ap vrèman twò long.